Rasanble, rasanble, kòn lanbi an sonnen. Ayisyen toupatou, ann nou rasanble. Nou gen lontan nou derasinen ak rasin nou. Moman an rive pou nou refè eskanp figi nou. Chak samdi, sòti 4 è pou rive 6 è nan aswè, branche Radyo Kiss FM 96.9 pou nou koute Ann nou rasanble. Yon emisyon k ap ede nou konekte ak enèji zansèt nou yo, bèl tradisyon vodou nou an, bon fèy nou yo ki chaje ak vèti. Peyi nou gen twòp limyè pou n ap patinen nan fènwa. Mèt kalfou janbe malè, yon ganga sèvitè eksperimante ap kondwi nou nan pelerinaj sa. Ansanm nou fò, ann nou rasanble pou nou sove kilti peyi an nou. Ayibobo lwa yo, savalouwe, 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 savalouwe. Savalouwe nou tout, savalouwe, e nou deja konnen, nou abitye a vokal la, nou abitye a vizaj la, se Mèt Kalfou Janbe Malè. Jodi a nou nan abitasyon Lasouchod, yon abitasyon Lasouchod, e gen anpil moun ki se Ayiti, ki se aletranje, e gen de moun ki poko fè konesans avèk abitasyon sa ki se Lasouchod, men gen de moun ki fè konesans ansanm avè l. Men nou konn tande vodouyizan, e pratikan toujou ap chante e chan sa yo, men gen de moun ki pa konnen abitasyon sa vrèman. Lasouchod se yon kote ou jwenn gen yon basen dlo ki trè cho, e deyò basen an gen yon labou ke nou ap rele ajil, kote yo fò w al mouye kò w nan basen an, apre sa pou ba w masay avèk ajil la. Poukisa? Poukisa se li pral fè yon travay o nivo de ni kò fizik ou, ni kò espirityèl ou. Paske ajil la pral jwe yon wòl, pa egzanp, si yon moun ki kokobe, ki andikape, moun ki gen de maladi, dè zane k ap pèsekite yo, ebyen, lè w vini Lasouchod, ebyen, maladi sa li menm l ap rete. Daprè syantifik, yo di ke abitasyon sa, li genyen vòlkan ladan l. Se alè de vòlkan an ki fè dlo a li menm li cho. Bon, sa se syantifik yo ki fè l. Men o nivo mistik nou wè l odela de sa ke syantifik yo ka di. La rezon, paske nou jwenn grann grann nou ap di, pale de Lasouchod jiska jounen jodi a, poko gen kenn vòlkan ki eklate nan zòn nan. Se yon basen, nou kapab di ki ekstrèmeman espirityèl, paske lè w vin ladan li, maladi ke w genyen ki se maladi sinatirèl la, l ap deklare. Si w andikape, si w fè aksidan, malgre w al lopital, e pye a pa ka bon, senti w, ou sou woulèt, ebyen lè w vin Lasouchod, ou ta pran 3 ajil, oubyen ou ta pran 7 ajil, m pa bezwen di w, w ap kanpe, w ap mache. Paske sa yo fèt deja. Nou menm la, se ajil la nou sot pase sou nou, w ap wè tout kò nou se labou. Pwotestan rele l labou santi, bon nou pa gen pwoblèm avèk sa. Menm pwotestan an di nou soti nan tè a, apre sa yo pè, yo pa vle nou pase tè a sou nou. Ebyen w ap wè ajil la sou nou la, sa se ajil la. N ap kite l sèch, paske fòk li sèch pou l ka ranmase kò a, pou l ka ranmase maladi. Apre sa pou n al rense kò nou nan basen. N ap fè w dekouvri tout richès, tout sa nou genyen kòm de bon nan peyi Dayiti, paske jiska jounen jodi, sa nou genyen lakay nou yo ki de bon, nou poko anbrase yo. Ebyen se Mèt Kalfou Janvye Malè ki t ap fè w swiv. Papa Simbi nan basen an, kite m benyen. Papa Simbi nan basen an, kite m benyen. Lasouchon m prale benyen. Lasouchon m prale benyen. Papa Simbi nan basen an, m prale benyen. Papa Simbi nan basen sa, m prale benyen. Ayibobo, Lasouchon m prale benyen. Aye o, Lasouchon m prale benyen. Papa Simbi nan basen an, m prale benyen. Manman Simbi nan basen sa, fò m al benyen. Ayibobo, Lasouchon m prale benyen. Timoun yo, Lasouchon m prale benyen. O Papa Simbi.